konyen non. Kèt gad yon vye misyon bòs la ban m fè la mesye. Bonswa Jonas. Kòman w ye? Anfòm wi. Ou pa wè pyès la? M pa ka viv san li non Jenny, se li pou m ta wè devan m tout kote, tout tan. Se avè l m ap pede panse. Lè m di w sa ki pase, ou ta wè kote m ye. Èske w wè danje ki genyen? Dat w ap plede di m pasyans, pasyans, se kòmsi mwen e nan tenten w ap pase m, pran figi m pou pase pou pase. Kèt men, m gade tout kote m pase, m ap mande tifi sa e m pa ka jwenn. Tout sa nan. Yes! Sa m ta fè avè l la? Jan m nan malè la, mèt kay ap mete m cho la wi. Shit! Man, m te di nou yon bagay, m ap oblije ba misye. Paske ou pa konn sa l ka fè mwen demen, m ka jwenn plis. Oh, se pa telefòn mwen menm. Yo, pandan m chita anlè a menm, ou genlè te rale mouchwa nan pòch ou te pran nan sot tonbe menm. Se vre wi menn. Wi menn. Yo. Enben ok menn. Mèsi menn. Ebyen pa gen pwoblèm non baz. E n a kwaze ankò. Non monchè, m ba l ou. M pa abitye bò isi a menn. Yo ala m abitye menn. Yo. On gwo bagay ou fè pou mwen la wi menn. Ah ou konnen baz. Baz, sak sou telefòn sa la ou pa konnen, m pa rann kont si l tonbe non menn. Kòman w rele menn? Kisa m rele menn? Non pa m se Kenlove menn. Yo, anpil mèsi menn. Gade non menn. Kòm m pa pral gade w sou vizaj ou paske gen ti jèn parèy ou ki te ka jwenn li, l fè lòt bagay avè l, li pa ta chwazi ban mwen. Ban m bon bagay menn, m rekonpanse w. Non, ou pa bezwen ban mwen non. Non monchè, l ap itil ou. Sa vle di sa m fè pou ou a la menn, m jis fè l. M jis fè l paske m deside fè l men. Se yon lòt moun ki te jwenn li te gen dwa wè l pa t ka ba w l men. Ou pa bezwen ban mwen l. Baz, se ou k pa deside, mwen m chwazi. Non, si w ban mwen l se kòmsi. Gen volonte a. Si w ban mwen l se kòmsi se peye w ap peye m pou sa men. Ok baz, m ale fè. Yo, anpil mèsi baz. Enben ok. Pa gen non baz. Shit. Sa kote m manke pran nan cho mesye? Se telefòn ki tèlman gen bagay ladan. Antouka, jwenn chans mwen. Shit mesye, m pa konprann sa ki pase a la. Kounye a pou ayisyen jwenn mwayen pou y ap refize m kòb, pou m ba nèg la kòb li pa pran l. Bagay sa domine m wi. Franchman m pa konprann sa k ap pase a la. Kati kòman w ye la? M pa pi mal non patwon. Sa w fè menm? Met la mwen tab la patwon. Siye m nan fè patwon. E maton depi siye w t ap fè? Ou konnen. M te fin siye tab la kounya m t al siye kwen. Depi maten m wè w vin la w pale pou kò w patwon sa w genyen? Pa gen anyen non men ou konnen. Yon bagay sot vin deyò la yon ti jan kòmsi l twouble m paske m pa twò konprann. Sa w ye la patwon? Ah! Dat m sot deyò la nan antre a epi. pran lòt bagay nan pòch mwen. Telefòn mwen tonbe, m pa wè sa. Epi gon jenòm ki jwenn telefòn nan, nan genlè te nan wè telefòn nan, li kouri dèyè m. Li ban m telefòn nan. Kounya ou konnen, kòm m on ti jèn li ye, li pa chwazi vòlè. Li chwazi rann mwen sèvis la epi m fè on jès avè l. M lonje on kòb ba li. M fè on jès avè l. Ou konnen misye refize kòb la. Jan de bagay sa yo, te mèt te bay valè lajan ou bay la, li pap janm lage w nan mitan. Antoulèka konsèy m te ka ba ou, e te fè m paske pa bon. Ban m di w tou cheri, nou tout gen yon plas pou nou. Pou mwen, ou ka chèche yon lòt travay pou mwen. Ou te mèt ban m nenpòt lòt sa, men ou konnen mwen menm, kòman m ye. Paran m pa gen mwayen, ou te mèt ban m nenpòt sa, m pa ka pran anyen afè bagay kidnapin nan. Se sa menm m te oblije te di. Men bon, èske sa ka di m nan se yon bon ide? M ta eseye esplike manmi m sa? Li ka pale. M ap jere sa mwen avè l. Sa ki plis pwoblèm nan, m sispèk fason m wè vizaj li, m wè l nan nesesite, epi l pa pran. Pou jan m konnen ti jèn gason Pòtoprens entèlijan. Kounya m ba misye yon kòb, li pa pran. E pa tout moun non, plen dosye m sou telefòn nan, bagay travay mwen, yon gwo sèvis rann mwen. Fò m ta retounen avè l, l poko sot avè l kanmenm. Se sa k ban m pwoblèm nan. Toulèka, m te pran bagay yo pa menm jan. Si mwen te fèk antre nan kay la, mwen te konn fè manje a tan, fè travay a tan. Kounye a e bouda w ap kale. Aprè patwon, fò wè gen plis travay kounye a. Gen plis travay, n ap nou peye w kòb. M konnen wi patwon. Ebyen al jere sa w gen pou jere non, paske m grangou mwen menm. Ebyen ok dakò. M ale wi. Lavi Pòtoprens, tèt anba. Gade non, m deja nan chit lan epi gen yon bagay pou fè m tande paske m grangou menm. Dakò patwon. Patwon an genlè panse bagay yo fasil. Lè l sot nan lari a la l kale kò l, mwen menm mwen la m ap fè travay pou m te gentan kouri al fè manje. Sa tou, pa dwa ap travay la mezanmi yo pran pou fè tout bagay yo alafwa. Mwen malerèz wi yo reziye w pou fè. Nan lavi sa, se aprann viv ak sa w genyen. Konsa tou w ap toujou rete pozitif. Ann gade kòman zanmi Chichi a te vle antre l nan vye zak malonèt. Men malerezman pou Chichi, li pa t bese lèbra. Li pa t asepte ansanm avè l. Chichi menm arive mande manman l èske n ap viv. Ann swiv kòman manman l te reyaji ansanm avè l. Ou wè pitit mwen, Bondye konnen nou tout egziste. E li goumen pou nou gen souf de vi an. Fòk ou pa di sa. Bondye konnen e nou tout gen valè nan zye Bondye ou konprann pitit fi m? M konprann. Ou konnen gen de bagay ki pou rive nou, fòk nou soufri avan. Avan pou nou delivre, fòk nou soufri. Men sonje sa m toujou di w, yon jou l ap jou pou nou. Fòk ou pa dekouraje non. Fòk ou kwè nan tèt ou, toujou rete pozitif, yon jou l ap jou pou nou. M pral eksplike w istwa yon jenòm. Se te yon jenòm ki te ret sou yon katye, men, menm jan avè nou, menm jan n ap viv lan la, paran l pa t gen mwayen. Tout sa k fèt nan zòn nan, yo di se li menm. Tout bagay ki pèdi, yo di se li menm ki pran l. Men l pa t janm dekouraje. M fè isi, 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 isi. Se salut. Bonjour. Se antre minit ki m wè w kanpe la. M pa konn si w prese ou si w te prese ou pa t ap kanpe la. Ok. Monchè, sa m ap di w mwen menm, jan m wè a la, sanble yon moun kòmsi ki gen ti mwayen nan men w. Pa kòmsi m vin fou, yo e vòlè m ye non, ou wè figi m sanble a vòlè, men m pa vòlè. Tankou la, m pa konn si lakay ou te ka ban m yon ti djòb jeran oubyen ranmase bagay, ou konnen, m pa byen di sa. Nan frigo pa rete frigo. Pou m ba w yon ti. Yon ti djòb! Lakay mwen. Kòman, kòm se pa anndan chanm lakay ou pou m ap ranmase bagay nan lakou lakay ou. An m eksplike sa w di a. Bagay yo pa twò bon pou mwen. E m pa gen ni manman ni papa. Ou nèk wè m nan lari, Ou pa konn kiyès mwen ye, mwen menm m pa konn kiyès ou ye, pou m ba w travay lakay mwen. Kòman eksplike sa w di la? An demen m pa t ap ka chita yon kote pou m jwenn pou m di yon moun pou m jwenn travay. Se chache m chache l. Si w ap ban mwen l, w ap di w ap ban mwen l, si w p ap ban mwen l, w ap di w p ap kapab. Men non, e kwè m wè w gen rad òganizasyon sou ou. Se pa travay w ap travay? Bon, gen moun, gen anpil moun ki panse m ap travay, ay di bò lakay mwen, anpil moun k ap ban m kritik, y ap di m pa leve, m p ap leve, m p ap leve, leve, met sa sou mwen. Y ap panse m nan travay. Poutan anyen serye. M dezole pou ou, m p ap ka ba w travay lakay mwen paske mwen m pa menm konn si se pa kèk vòlè ou ye. Pou m pran w pou m met lakay mwen pou m ba w travay. E mesye. A poutèt m sanble a vòlè a m se vòlè pou sa. Byen anfòm wi. Li te toujou rete pozitif, li te toujou konnen yon jou Bondye t ap pase avè l. Epi tou sa k vin rive, yon jou konsa, men li te toujou renmen lekòl wi, li te toujou al lekòl, malgre dèfwa pou l al lekòl, se lè yon elèv fin ale avèk yon inifòm, li ba l vye inifòm ki pa bon an, men li te toujou mete l wi, li te mete l sou li. Dèfwa konn gen jounen koulè menm jan avan ya te gen jounen koulè pa t gen rad pou t ale a, men li pa t janm prete non, li te toujou viv ak sa l genyen. Yon jou, te gon moun ki te vin nan zòn nan, li te vin, li te wè fason misye epi li vin adopte l. Li vin adopte l kòm pitit li, li voye l lekòl, li fè anpil bagay pou li. Epi misye kounye a l vin milyonè, li gen anpil kòb, li travay men li te toujou konnen yon jou Bondye t ap pase avè l. Se sa m di w, fòk ou toujou rete lekòl. Manman pa gen anyen, m pa gen anyen pou m kite pou ou, m pa gen byen pou m kite pou ou. Se rete lekòl, se tout, paske se lekòl lan, se li menm k ap fè w sa w vle ye demen. Oke pitit mwen? Oke manman, m konprann. Wi, se sa m di w cheri, toujou rete lekòl, pa okipe zanmi k ap mete vye panse nan tèt ou, piga w kouri al renmen kounya, oke? Panse avèk lekòl ou paske m pa gen anyen m ap kite pou ou kòm byen, se sèlman sa m ap ka ofri w. Mesye, dat Johnny mete m kanpe la li pa janm vin kote m, epi l fè m kanpe bò yon lari nan solèy, epi lè l vin la l pral panse l ka fè m dous. Pou l di oh e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, l ap jwenn avè m. Oh, Manmi, kòman w ye madanm? Ou anfòm cheri? Mwen anfòm wi limena. Epi tou, dat ou mete m kanpe la Johnny. Ou di w ap vin kote m, ou mete m kanpe nan solèy gade. Men sa w gen la menm? Gade eta m gentan ye bò lari, tout moun ap pase ap gade. Sa pa fè sans Jenny. Yo gentan konnen nan ki peyi n ap viv deja. Non, ou konnen tout bagay nou pral achte. Sa gen ou pa gen pasyans lan. Ale se ta mennaj ou te ou pa t ap gen pasyans pou fè dekè. Mennaj mwen cheri, èske mennaj mwen ye? M pral gen pasyans pou ou pou m. Anben ok. Yon bagay nou pral achte, se pa lwen. Nou ap achte nou fini. Apre tou fouti kanpe yon pwoblèm poutèt sa. Men Jenny ou gentan konn nan ki peyi n ap viv deja, yon peyi kouri talè la yo kidnape m nan peyi a. Sa m pral fè? M pa menm gen lajan menm. Ok, ok, ann bay sa vag. Ou konnen m gon pwoblèm menm. Ki pwoblèm ou gen la? Ou konnen ti frè m nan, m tande l avèk yon fi. M pa konn sa k pase, m tande yo di l al manyen ak sa k pa pou li, pou l okipe fi a. Mwen pale ansanm avè l, mwen wè se l ap nève sou mwen, mwen menm mwen di l sa, paske sa fè m mal. Mwen m konnen nan ras mwen pa gen moun sa yo ladan, mwen oblije di l sa men. Talè ou gen yon frè w ki vòlè? Pou yon fi, tèlman l renmen fi a, bon m gen pou wè la, misye gen dwa vann kay la sou mwen la wi. Kè pèse. Alon lavi papa. Ouf! Lavi sa kounya pa yon kesyon de ni gran nèg ni madanm. Paske lè yon bagay ap pase, pyès moun pa epanye. Kit ou gran kit ou piti, l ap frape w. Ouf! Ebyen Jenny, ou sanzatann, ou rete ou rete w la ou wè e lapolis debake sou ou la. Kote ap jwenn mwen? Ou gen lè fou. Vin pran m, pou mwen k te vòlè a. Y ap pran w vòlè a kote pral jwenn mwen. Jenny, se pa ri m ta oblije ri nan malè w non. Men, se fò la mal fè wi. Sa vle di poutèt yon fi l al vòlè? M tèlman renmen fi a. Menm jan avè w. Ebyen ok Jenny. Ebyen ann ale non sè m pou nou pa fè reta. Ebyen ann ale. Eskize m, m pa konn si mwen deranje w, enfòmasyon m ap mande. sa w ap fè. Kòm se nan zòn nan m rete, m pa la toutan non, men m rete pi ba la nan baryè nwa nimewo 38. W ap vini kote mwen, m ap al chèche misye sou IG, m ap ekri l. Kijan w rele pou m ta di li? Dizay m rele, madanm. Dizay, mèt di l Dizay? Wi, ou mèt di l Dizay, paske misye e kouzen m li ye. Li te ret nan zòn nan, men tout chèche m ap chèche wè l, m pa ka jwenn li. Ok, pa gen pwoblèm. M ap fè sa pou ou, m ap ekri l, epi m ap fè l kite nimewo telefòn li pou ou, lè ou vin kote m, m ap ba ou l, tande. Ou ka ret an kontak avè l. Fè sa non, m ap kontan anpil wi, madanm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben ok, mèsi. Dakò. Oh, bòs la. Pa gen gen la bòs la. Epa m gen plis ke 2 semèn menm bò je yon bagay men ou pa di m anyen menn. Ah, bòs la, misyon an konplike la. Kòman konplike a menn? Bagay yo pa fasil. M pat gentan di kòman bagay yo ye menn, yon bagay grenn nan mouda l ye menn. Wi bòs la, men si m al sou tèren m wè bagay yo konplike bòs la, men pou di w. Kòm m konn wè gen 2 nèg anba la ki konn freestyle anba menn, m ap oblije mete yo nan misyon an. Yo, m pale avè w deja menn, misyon sa pa bagay ti felikè menn, se bagay kòb li ye menn, Yeah, m ap kouri, m ap kouri bay nèg yo plan anba la byen non menn, m ap annik esplike yo kòman, kounye a la m ap wè kòman yo ka fonksyone avè m. Kòman sa menn? Wi, pase misyon an konplike anpil bòs la. Tcheke nèg yo menn, m te gentan mete w alèz, m te gentan di w kòman bagay yo ye menn. M dakò, men si m di w misyon an konplike, paske l konplike, paske gen yon pakèt lòt bagay pou fè mwen menm sèlman p ap ka jere l. Enben lesansyèl depi w gentan gen koutòl piti a tout bagay ok menn. Gen koutòl la se youn men e rive sou li a Enben menn je mèt ou jere bagay yo menn paske m bezwen kòb menn m ap jere bagay yo m ap mete lòt nèg yo sou kou pou yo ka ede m. Yo m ta renmen w fè misyon an menn w ap bèl wi. Pa gen pwoblèm bòs la m ap met tout may mwen tout mwen menm pou m jere sa. Anben pa gen pwoblèm bòs la m ap jere tout bagay. Se sou sa papa mwen bòs la. Wi cheri, pou ki rezon ou te oblije ap fini pale anpil avè konsa poutèt yon bagay ou just mande m, m di w m poko genyen l pou m ba ou l. Poukisa cheri? Èske w wè lojik tout moun pou m mande w anyen si w pa ka ban mwen l? Men cheri, m te pale byen avè w e ou pa t ka konprann mwen. Ou menm tou ou pa ka konprann mwen. Sa k fè m pa konprann ou la? Mache a tèt mwen tou lèd la, se sa ou vle m fè? M pa di sa non. Dayè, m te di w li deja. M t ap byen kontan pou m toujou wè madanm mwen bèl, menm jan avèk lòt yo. Sa e sèl kokorat w ap regle la. Cheri, poukisa w oblije di m sa? Paske w pa ka ban mwen l. Ok, ban m di w, ban m di w ba l anpil. Nan jou k ap vini yo, M ap wè tout sa m kapab fè pou m kapab ba ou. Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm e ou menm sista? M byen, sèl pa m wè m pa janm wè w la. Ah ou konnen m la m poze m, apre sa kòman aktivite yo? Tout bagay anfòm. Ah ou konnen se jis sèlman yon jenòm mwen wè sou katye a m t ap mande w si w pa rekonèt li. Kijan l rele? Li rele Lens. Non, m pa konnen l. Ah m wè misye, m vrèman renmen misye e m vrèman apresye l menm. M santi fòk m ta bay misye yon grenn plimen kanmenm.